Zanmi yo, kòman nou ye? M salye chak grenn moun ki pral gade videyo sa. E nou antre nan 2022 a, m swete tout moun, tout sitwayen ki pral gade videyo sa, yon trè bòn ane 2022. E malgre an Ayiti, nou wè ke 2022 a li mal derape. Kote jounen jodi a, se te fèt endepandans peyi nou. Se te jounen ke pou nou menm Ayisyen, ke nou te reyini, nou te chita ansanm avèk fanmi nou, nou te bwè soup epi te reflechi sou pwoblèm politik e ekonomik k ap travèse peyi Dayiti. Men nou gade jounen jodi a, e pa sa ki te fèt, kote yon premye minis ki te gen yon manda 90 jou nan men l pou l te fè yon eleksyon, pou l te ranplase yon eli kote tout moun konnen ke kòman 2021 an te pase, kote nou te pèdi prezidan repiblik nou, asasine britalman lakay li, e Ariel Henry ki se minis ki te vin ranplase pou te kontinye, pou te asire vid ki te gen nan leta a, e ki te gen pou objektif fè eleksyon, men nou wè se pa sa k te rive fèt. Olye ke Ariel Henry travay pou gen eleksyon, olye ke Ariel Henry travay pou lapè retabli nan peyi a, nou wè se avèk fòs, se diktati ke misye vle retabli anndan peyi Dayiti. Men jounen jodi a nou wè ke se pa sa n ta swete te rive nan Gonayiv, men nou felisite moun Gonayiv ki pa dakò yon minis ki pa gen lejitimite, yon minis ke manda l fini, yon minis ki ta dwe gentan revoke pou yo ta ranplase l pa yon lòt moun pou ta gen posibilite, petèt ta gen eleksyon, men se pa sa k fèt. Nou wè ke se travay oligat kowonpi yo ke l kontinye ap fè. Nou wè se ke travay e sistèm nan ke l kontinye ap fè. Men jounen jodi a la, sa k pase nan Gonayiv la, sa montre klè ke si pèp ayisyen an ini yo, yo kenbe men dan la men e nou ka ranvèse sistèm oligat kowonpi sa ki pa vle peyi a devlope, ki pa vle pitit pèp ayisyen an jwenn yon vi miyò, ki pa vle pitit pèp ayisyen an al lekòl plis pase 4 an ke prezidan Jovenel te gen nan tèt peyi a. Nou wè se te manifestasyon, se te boule kawotchou, se te tire moun, detwi tout bagay ke prezidan an t achte pou te fè devlopman. Men jounen jodi a nou wè ke yo jwenn yon moun ke yo mete nan tèt peyi a jounen jodi a pou fè travay yo, pou reba yo tout bagay ke prezidan an te retire anba grif yo. Jounen jodi a, Ariel Henry se sa ke li vin asire. Ariel Henry se sa ke l vin kontinye ap fè pou oligat kowonpi yo. Men nou kwè ke fòk gen eleksyon k fèt e fòk moun ki touye prezidan an, fòk jistis fèt e fòk koupab yo al nan prizon. Ebyen, mwen swete tout moun, chak grenn Ayisyen, an nou kenbe fèm e jou delivrans Ayiti a l pa lwen. E pou l fèt, se nou menm etanke Ayisyen ki pou pran desten nan men, pou nou konbat e pou nou jwenn jistis pou prezidan an e koupab yo, nèg ki detwi, ki gaspiye kòb Petro Caribe a, fòk y al nan prizon, e fòk yo pini yo, e fòk yo jije yo, e fòk yo ba yo pèn e santans ke yo merite a. Ebyen, mwen salye nou, e mwen swete nou ke ane 2022 a se yon ane ki va renye lapè nan tout peyi Dayiti e kote pèp ayisyen an va ale yon lòt lè. Tchaw tchaw, n ap kontre nan yon pwochèn videyo.